Frè Luckson, Son pa fè moun. Jodi an frè Luckson, mwen fè videyo sa a pou m ka rann yon omaj a ou menm, pou m onore w pou sa w reprezante nan sosyete ayisyèn nan, pou jan ou ede moun, se pa lè w pa la ankò pou nou montre w ke n konprann sa w te konn ap fè yo. Men se pandan w vivan pou nou mete yon souri sou lèv ou. Frè Nixon, gade kòman timoun yo te ye nan lari an, frè Nixon. Ou retire yo nan lari an, ou mete yon souri sou lèv yo, ou chanje lavi yo, ou chanje lavi yo. Gad sa w fè timoun sa vin tounen, frè Nixon. Bondye mete w sou wout pou ede. Misyon w nan pa piti, frè Nixon. Frè Luckson, misyon w nan, travay ou a pa piti. Men pa dekouraje. Kèlkeswa sa ou rankontre, pa dekouraje. Menm kan Lòm nan ta arive detwi kò a, men nanm nan Bondye ap sove l pou travay ke wap fè a. Mezanmi an nou pwoteje frè Luckson, menin nou gade l byen. An nou pwoteje l lè nou wè l nan lari an. Li riske, li riske vi l lè lap abòde moun yo. Gad kòman l alèz a timoun yo, li chanje lavi yo. Li fè gwoup avè yo, li fè yo vin artiste, yap chante pou Bondye. Gad kòman timoun yo vin bèl. Timoun sa yo ki te nan lari an, se yo menm ki te ka mete dlo nan zye nou, ki te kapab vin tounen pi gran bandi ki egziste, met dlo nan zye fanmi nou, zanmi nou, frè nou, sè nou. Men Bondye mete frè Nixon, Bondye mete frè Luckson sou wout yo, li chanje lavi yo mezanmi. Kote nou wè frè Luckson, an nou ankouraje li. Mezanmi, si l ta rive fè yon erè mezanmi, pa kondane l, ekri l an prive, di frè Luckson, Ou te fè yon erè, men sa w te fè, men sa w te fè. Pa sakrifye l, mezanmi pou travay l ap fè a. Men, erè l yo, mwen kwè yo pi piti, sa l fè yo pi gran. Ann aprann ankouraje, an nou mete yon souri sou lèv li, ann montre l ke nou renmen l, menm kan li pa pote ba nou, mezanmi, endividyèlman. Men, li ede yon frè, li ede yon sè, li ede yon lòt. Gen moun frè Luckson ede. Ou gen dwa wè se dènye jou, dènye semèn, dènye è li te rete pou l te viv wi. Men frè Luckson mete yon souri sou lèv yo. Waw, se yon bagay ekstraòdinè. Gen ki te dekouraje, ki te san zespwa. Men frè Luckson rive sou yo mezanmi. An nou onore travay la. Mezanmi, an nou pataje videyo sa pou tout moun konn kiyès ki frè Luckson nan. Lè yo wè l, pou yo aprann pwoteje l, pou yo ba li lanmou mezanmi. Frè Luckson, Nou rekonesan. Nou rekonesan pou travay w ap fè a. Travay w ap fè a pa gen pri. Pafwa, nou pa bezwen wè konnen. Ou strese pafwa. Pafwa gen de ka ou rankontre. Sa vin rann ou strese, ou pa dòmi. Men nou menm nou pa konnen sa w ap travèse. Ou rive lopital. Ou pote. Waw, ou pote chèk, ou pote, ou pote anvlòp pou moun yo k ap soufri. Pafwa gen ki pa t ka menm rive yon medikaman, ki pa t ka menm achte yon medikaman pou jou a. Men Bondye mete w, ou rive sou yo. Mezanmi, an nou bay frè Luckson lanmou. An nou kolabore avèk li. An nou montre l ke nou renmen l. Pataje videyo a mezanmi, pataje l pou tout moun kapab konnen. Arive konnen, pou frè Luckson kapab rive sou yo, pou yo kapab wè ki travay l ap frè. Frè Luckson, nou renmen w nan sosyete ayisyèn nan. Nou p ap tann se lè w mouri pou nou ba w love. Mezanmi men ni se li k frè Luckson nan. An nou ankouraje li. Mezanmi pataje.